prale frè Laurent m t ap eksplike l. Lòt bagay ankò m ap di nou, si nou ka, si nou gen yon mari oubyen nou pou kò nou lè nou se yon kretyen, li t ap pi bon pou ni mari w ni ou menm n ap sèvi Bondye ansanm. Li t ap bon anpil. Paske lè nou de ap sèvi Bondye a, nou t ap, n ap sèvi l an verite e an espri. Lè sa a, dyab la p ap gon kote. N ap toujou kanpe tankou se de ekip k ap, se de moun k ap, de jwè k ap batay nan menm ekip kont dyab la. L ap enpòtan. Epi lè m remake sa sou lespri a monte sou Nao, epi m rele, nou te vin legliz la, epi m rele parenn mwen frè Laurent, li te priye pou yo. Men, m monte la e pa pou m plis temwanye non, m vin la pou m remèsye Sentespri a an premye, epi m remèsye pastè ansanm avèk frè Laurent, madanm yo, paske m ap sonje gen yon jou yo sot lakay yo nan, m rele yo bò 8 è diswa epi yo ale bò 2 zè. Non sèlman yo fè sakrifis la, yo te al lakay mwen jou sa, mwen menm a fòs pa m m pa t ap ka batay ak kantite lejyon ki te nan, ki te vin sou Nao pou l te ka detwi l la, paske yo te gen tout volonte yo, paske gen pastè oubyen gen bèje, bon, gen, m pa di pastè non, gen dirijan ki pa ta prale, paske lè w se yon bon bèje ou ye, e yo te fè prèv ke se yon bèje yo ye, ke se yon vrè bèje yo ye, paske yo te deplase ak tout fredi a, yo te ale lakay la, yo t al mennen batay sa a kont dyab la pou mwen. Yon premye fwa, yon dezyèm fwa ankò lè, nan menm semèn nan, yon madi, m te sot travay. Men malgre sa, m te fè Bondye konfyans anpil. Malgre madanm mwen malad, m pa janm pè. M pa pè non. Malgre m ap viv tout sa k lakay li, m kite l nan kay la o non de Bondye, de Jezi Kris. M ale, m al travay. Lè m sot travay epi m wè aksyon ap pase, lè m, pi m vin nan madi pwofetik la avè l, li pa vle. Dyab la, yon sèl bagay m ap di nou, dyab la konn vwa moun k ap sèvi Bondye yo anpil, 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 anpil. Li konnen nou. Pandan l pa vle, kounye a l di konsa, m fatige. Li di m fatige, m pa vle ale. Kounye a, nou pa bezwen al nan sèvis la. M di, nou prale. Kounye a, lè m fin benyen, m ap met rad, li di m konsa, Anben, ann rete non. Kòm ou fatige, ou pa bezwen ale. Pandan l chita, epi pi gwo espri a pral moute nan tèt li. Epi pandan m chita, m wè l ap gade m yon fason, epi m pran telefòn legliz la pou m moute sou gwoup la pou m ka motive. Konsa m tande l di konsa, eskize wi, li di, tout jounen w sou gwoup sa, se moun sa yo menm wi ki fè w ap anmède m pou m al legliz konsa. M di, ah, m konprann. Epi lè m pran l pou m ale, li di l pa prale. Kounye a m ap batay avè l, mwen, fòs ki sou mwen an piti pou mwen. Kounye a, malgre pastè te gentan legliz la, lè m rele yo, yo debake yo de a, yo fè yon lòt prèv ke yo montre m se yon bèje yo ye. Yo kite la legliz la, yo ale, yo pran machin, yo al lakay mwen. Yo fè tout tan avè m jis yo vini. Yo fè tout nwit lan nèt, yo ale lakay yo jis nan 2 zè di maten. Se yon prèv ke m remèsye yo pou kouraj yo e ke m swete chak moun tou k ap met nanm nou yon kote gade kote n ap mete l, èske se nan men yon bèje oubyen se yon dirijan nou gen sou tèt nou, paske si pa t bon, aprè Bondye, si pa t bèje yo an dezyèm, Nao te ka pa t la. Se sa m t ap klarifye plis pou nou. E youn nan bagay ki genyen, si nou pèmèt mwen, menm si m kapab di gen bagay ki anpil, men youn nan bagay ke mwen vle pase, e de konsèy avèk sè Nao. Donk pandan mari l, frè Gedson ap di sa, e ban m fè nou tande e nan sa l te di an, pandan l te di ann pati n al legliz la, kisa l te di? Pandan nou sou gwoup legliz la, li sou gwoup legliz la, y ap pale, yon mesaj Kannit voye. Li di vye gwoup sa, vye moun sa yo. Espri a di, ban m ba w tande yon bagay. Vye demon. Sa se pandan m nan madi, se pandan m nan madi pwofetik la. Epi tou, telefòn mwen, se gade m gade m wè telefòn mwen pran, men ki mesaj li voye ban mwen. Men ki mesaj espri a voye ban mwen. M pral di nou, dyab frekan e entèlijan tou. Tande pou n wè. Polis ap vini, anbilans ap vini. Piga w rele m pou m al nan madi pwofetik. Piga w rele m. Piga w rele m. Piga w vin chache m, piga w voye chache m pou m al nan madi pwofetik. Sa k te pase dimanch lan, li p ap pase. Li p ap pase ankò. Sa k te pase dimanch lan, li p ap pase. M te di m pa pral legliz, nou fè m ale legliz. Kounye a m wè nou bezwen se vin chache m la pou m ale nan madi pwofetik, on koze on madi pwofetik, on koze on madi pwofetik. Gade, m ap kraze tout telefòn ki andedan kay sa pou m pa tande vwa moun nan zòrèy an m ankò. M ap kraze yo. M ap kraze yo. M ap kraze yo. M p ap fon pa. M p ap fon pa. M p ap fon pa, m p ap pati. M p ap fon pa. M p ap fè on pa. M p ap pati. Sa pou m ta soti la, m ta pito fè san koule. M ta pito fè san koule. M ta pito fè san koule. Polis ap vini, anbilans ap vini. Vwala, Bondye beni nou. Donk, e youn nan bagay ki genyen, lè w ap sèvi Bondye, ou pa sitire pou dyab, ou avili dyab. Amèn. E sèvant lan, malgre l te santi kòmsi jan sa parèt la, li te di èske l ap santi l, e kòmsi, èske l ap santi l kòmsi l gen fòs pou sa? Li di, men, si dyab te fè l, si l ap vin di Bondye mèsi, fò l kapab vin avèk ki rezon ki fè li vin di Bondye mèsi. Amèn. Donk, sa vle di menm pwòp pitit li, vye espri yo rayi pitit li lè sa, poutèt kisa? Paske ti pitit la renmen di alelouya, dife, le sang de Jésus biw. Ou wè benediksyon lè w ap fè pitit ou aprann priye. E pa bay timoun yo telefòn anndan legliz sèlman. Timoun yo lè yo vini yo tande. Amèn. Donk sa vle di ke e sa nou te temwen. Epi lòt bagay ankò ki te pase, yo te kapab bliye ajoute sa. E sè Nawomi, e si w sonje sa frè Gedson, donk pandan sè Nawomi ret lakay li, sè Nawomi retire bag maryaj li nan men l, pa vre? Li retire bag la, senp konsa, san l pa gen, sèlman li santi yon pouse pou l retire bag la. Li remèt bag maryaj la avèk frè Gedson. Li di, men bag ou. Lè l mete dwèt ke l te met bag la, li santi dwèt la lou. Dwèt la lou, li pike l, li lou. E kòmsi bag la tounen yon pwa. E pa vre? Bag la tounen yon pwa nan men l. Epi lè nou vini, yo rele nou, nou ale. Epi nou di mete bag la. Epi lè yo vin nan madi pwofetik la, nan madi pwofetik la, jou mesaj sa voye a, se jou sa Bondye pral delivre sèvant lan. E gen bagay ki rive, menm jan pawòl la di, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Èske w la? Donk sa vle di ke le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Donk sa vle di, menm jan evanjelis Laurent renmen di, yon homme de Dieu, se moun ki pi pridan, moun k ap veye a, moun ki rayi dyab la. E pa sèlman rete pou ap di homme de Dieu, m santi m kontan, homme de Dieu, homme de Dieu. Homme de Dieu a se moun ki pi pridan, e moun k ap veye a. Men depi w pretann ou se homme de Dieu, ou pa lapriyè pa fèt pou anyen, pa fèt pou w mele. Bondye beni w. Donk sa, gen bagay ke, gen bagay kòmsi pou, e pa sèlman pou jere lè non, paske l te ka gen tout tan l. Men gen bagay nou sèlman ba w ekstrè. E sèvant lan li pran leson l eksplike nou li poutèt kisa avèk tout mari l, se pou l te kapab, ou menm k ap tande a pou w kapab konnen ke gen yon vye fòs ki deyò a, menm jan nou gen yon gwo fòs ki avèk nou. Amèn. Men pou fòs la ret avè w, fòk ou dakò rete sou jenou, rete nan lapriyè. E gen de bagay ki rive l pa vini pou detwi nou. Èske w konnen depi aprè bagay sa, sèvitè a, frè Gedson, frè Gedson oblije vin gen yon dimansyon. Bondye beni kisa? E pa vre? Wi, depi aprè maladi a, mwen menm m te gen, m te konvèti anvan Nao, paske depi Ayiti m te konvèti. Men m te toujou konnen vye espri sa yo la wi, men depi madanm mwen fin fè maladi a, genlè bon, e pa genlè non, Bondye tou met yon fòs anndan m pou m ka kontinye sèvi Bondye plis toujou. Epi tou, m vin rete adapte nan Bondye a plis paske m reyalize si pa t Bondye a m t ap pèdi madanm mwen paske nou apèn gen 2 timoun, nou apèn marye epi m wè pou m wè jan dyab la paske sa n di yo la se yon ti bagay pa rapò de jan de sa demon an dega demon an te vin pou l fè paske se ekstrè a nou ban nou la men paske m ap sonje lè tout espri yo vin vini yo pa kapab epi anj de lamò vini pou l vin pran madanm mwen men avèk pouvwa Bondye a li pa t ka fè anyen vre. Li pa t ka fè anyen. E youn nan bagay ki genyen, gen youn ki pozisyone nan tèt kabann li. Lanj de lamò te ret nan tèt kabann li konsa, swa nan pye oubyen nan tèt la. Nan tèt kabann. Nan tèt kabann nan. Epi genyen lasirèn ki te la. Gen anpil. Se yon lejyon yo voye. Bawon vini. Bondye beni w. Kisa m pral di pa la? Se pa paske sèvant lan, li pa kretyèn, se pa paske li pa t libere deja. Bondye beni w. Ann gade pou n wè le ka jan Jack Cherisou t ap di, Jameson inosan. Nou pa ka kouri di l chite. M pral di w yon bagay, se pa paske sèvitè a, gen moun ki pretann ki di o misye pa t janm nan levanjil, pa paske l pa t nan levanjil vre. Sayil e Bondye ki te chwazi Sayil. Kiyès ki mete l atè ankò? Bondye. E pa Bondye ki ta vle met Sayil atè, men Sayil fè egareman l, li rete nan dezobeyisans, Bondye ranplase l. E menm jan pastè Ben di la, wi se Bondye ki mete m, men le jou m monte tèt mwen m bliye si m gon mèt k ap mennen m, m bliye si m gon gid, m al fè frekan m, m ap tonbe. Èske w konprann? Gen anpil moun pafwa ki pretann lè yo wè yon sòlda, li pran yon bal oubyen li tonbe, se kòmsi, èske moun sa pa t ap fè levanjil vre? Non, genyen pafwa. E m pral di w, le pi souvan, moun ou wè k p ap fè levanjil yo, pafwa dyab pa menm sou bò yo vre. Bon, l deja pou yo. Dyab la pa rekonèt. Dyab la, se sa li wè ki ap avanse a e dèyè l la li. Dèyè l la li. Èske nou konprann? Donk sa se 1. E sa k fè lè w wè nivo pèsekisyon, e youn nan bagay ki genyen, nan dènye nivo yo voye se lanj de lamò. Paske konba te tèlman wo, lanj de lamò. E m panse gen moun tou ki konn vin legliz la ki konn wè kòman sè Nao te ye. Vant li te bagay ou prè, zye l t ale tankou yon zonbi. E lè m ale, m di Senyè m pa ka goumen, m di Senyè non m p ap dakò non. Oh, Lik premye vèsè 37, m di Senyè sinon w mèt fèmen pòt legliz la. Oh! Nou p ap fè n ap pou n dòmi atè. Hein? M te gentan santi m pa t ka manje disèl, m pa t alèz ansanm avè disèl, pafen, m pa t alèz ansanm avè yo, m pa t ka, pandan m malad la, m pa t ka pran sant pafen, manje disèl. Li gen yon bon lè m vin la, yo ban m yon manje andedan bagay sa, m tèlman batay ansanm avè moun yo pou m pa manje manje a. M di manje a gen twòp asid, manje a gen twòp disèl, m gentan santi m pa ka manje manje a. M mèt bò kote w la, m.